Paske sa m gen pou m di w, ou menm ki fè pati de fidèl legliz la, ou menm ki fè pati de ekip k ap travay nan legliz la, Pastè a, li gen yon kote l ale pou l al eseye mete w nan yon sikonstans kote pou l fè w kwè nan li. L al etidye la teyoloji. Ebyen nou menm nou etidye la teyogoni di vodou, kote depi avan legliz te vini nou te gentan rekonèt limanite, nou te gentan rekonèt sa ki rele fòs ki kreye nati a, ki se Bondye nan Bondye pa nou an, epi nou menm nou se tewogològ. Mezanmi gad yon koze men l ap fè sa.